Boulos, kote sitwayen an? Boulos, kote w gason m? Kanpe la, rete, poko pale, poko pale, poko pale gason m. Ayisyen frè m sè m, k ap tande m, k ap gade m la a, èske nou janm wè yon jounalis nan medya tradisyonèl nan peyi Dayiti janm kestyone Reginald Boulos pou ki rezon li te kite Ayiti le 5 jiyè 2021? Manman pitit mare vant, m te di mesye yo sa. Asasine Jovenel Moïse se yonn. Pran tan w pran san w, kouve asasina a, deside di w pral touye yon prezidan, se youn. Men viv antanke asasen prezidan an, se yon lòt bagay. A wi, egzakteman, se nan faz sa n rive la. Konpatriyòt ayisyen m yo, rale yon ti papye, tanpri souple. Rale yon ti papye, paske nou gen enfòmasyon ki pral tonbe la, tankou grenn lapli. Jodi an, se 5 novanm 2023. Kote Boulos? M pa di m t ap pran yo. M te di s on sèl bagay ki kapab fè nèg sa yo viv an pè, se disparèt tout Ayisyen atravè lemond antye. Enben jodi an, nou twouve nan kafou verite a. E nan peyi m yo rele sa kafou tenten. Mesye sa w ap gade sou ekran an, non l se Reginald Pierre Boulos. Li se desandan libanè. Li se katriyèm jenerasyon fanmi l ann Ayiti. Pèp ayisyen tande sa. Reginald Boulos kite Ayiti le 5 jiyè 2021. 2 jou avan asasina, krabinay, depatcha, imilye, depalote, dekapite ki fèt sou prezidan peyi a, ki se Jovenel Moïse. Reginald Boulos pa konn pèdi batay. Poukisa w touye Jovenel Moïse, Boulos? Kote li? M te di sa wi. Pèp ayisyen, an nou swiv de prè ansanm avè m. Paske m te di mesye yo, yon grenn bagay ki pou fè yo alèz. Ou wè emisyon sa jodi a, se rache koukou l, rache koukou l, tande sa. Adekwa pou nou anpeche pwojè sa pase 27 jen. Paske fò pa bliye, Prezidan Jovenel Moïse pa janm fè bak pase. Referandòm la pap fèt, Reginald Boulos pa konn fè bak tou. Reginald Boulos poko janm fè bak. Malgre tout presyon yo ban mwen. Malgre ULCC nan dèyè m maten, midi, swa. La ankò yo relanse l ankò. La ankò yo relanse l ankò. Depi w wè m kòmanse pale yo voye ULCC. M pa pè. M pap janm pè. Yon konba ret yon konba. Ayayay! Men pawòl la. Ou wè la? Premye sa ke m ap mande chak grenn nan nou. Ou gen zanmi, pa vre? Madam Eveline Louis, zanmi nou. Tout zanmi k ap tande nou la. Nou gen de twa zanmi sou kontak WhatsApp nou. Rann nou sèvis. Ede de twa konpatriyòt ayisyen ki nan kontak WhatsApp ou tande e gade menm jan w ap tande, menm jan w ap gade la a, e ou pral sezi paske kè w pral kontan. M sur, e m pale avèk anpil nan nou, ki pa t renmen Jovenel Moïse, yo te fè n rayi Jovenel Moïse. Men aprè asasina Jovenel Moïse, 27 mwa aprè, nou vin konprann reyalite a. Avèk plede John Joël Joseph plede koupab nan Miami, nou vin konprann reyalite a. Avèk arestasyon Joseph Felix Badio, nou vin konprann reyalite a. Avèk kondanasyon a vi Rivera ki se youn nan Kolonbyen yo, nou vin konprann reyalite a trè trè byen. Jodi a, mwen konsyan, mwen konprann nou. Nou admèt ke nou te nan erè. E se verite, nou pa t kapab pa nan erè. Jovenel Moïse, se te ekip Martelly a k t al chèche l, pa vre? Sa vle di ke Jovenel Moïse se te yon bon pwodui, men ki te vini anba yon move anbalaj. Fòk ou te gen bon tèt, fòk ou te konn reflechi, fòk kapab gen tan, ou gen pasyans pou swiv moun, pou te kapab idantifye Jovenel Moïse kòm yon bon grenn pami kriminèl yo. E l pwouve l, e sa k koz li asasine. Se nan pwouve l, se nan fè diferans lan, li asasine. Poukisa nèg yo asasine Jovenel Moïse? Kestyon toujou. Poze pou nou nan espas kòmantè lan. Ekri pou nou. Poukisa Reginald Boulos kite Ayiti le 5 jiyè 2021? Ekri l nan espas kòmantè lan, Boulos ap jwenn mesaj lan tou dwat. Tanpri souple. Ekri pou nou. Poukisa Reginald Boulos kite Ayiti le 5 jiyè 2021, swa 2 jou avan asasina prezidan Jovenel Moïse la. Ekri l pou nou. Nou pa prese, jan granmoun nan peyi m toujou di l, jistis Bondye se kabrèt bèf. Reginald Boulos gen yon manda dèyè l, li konn sa. Manda Boulos la, jodi an, jij sa k ap fè dilatwa a, dilatwa nan kad dosye an, m si ke gen de apèl ke l resevwa, paske yo mande yon avansman, yon avansman konkrè. Ban m reprann pou nou wi. Yo mande jij lan yon avansman konkrè nan kad ankèt sou asasina prezidan peyi a ki se Jovenel Moïse. Peyi m tande. Kisa ki ta difisil pou jij Walter Wesser Voltaire? Yon tribinal nan Miami avèk yon jij ameriken ki poko janm al Ayiti yon fwa nan vi l, ki pa konn John Joël Joseph ni an pent ni an penti, li pa konn Badio, li pa konn Palacios, li pa konn Solage, li pa konn youn nan nèg yo, jij lan gentan jwenn endis, gentan jwenn prèv, gentan avanse dè prèv, nèg oblije plede koupab, li kòmanse pwononse sou santans nèg. Genyen plizyè nèg ki deja kondane pou pase tout vi yo nan prizon, paske yo avwe laverite, e jij lan gen tout prèv nan men l, ke nèg yo enplike nan asasina Jovenel Moïse. Kot jij lan jwenn prèv yo? Se via FBI, ankèt FBI. Ankèt sou asasina Jovenel Moïse, FBI t an Ayiti. Menm jan dcpj te la tou. Dcpj gen plis detay nan men l nan kad ankèt sou asasina Jovenel Moïse. Kisa k fè jij sa a poko janm enkilpe yon moun nan kad asasina Jovenel Moïse? Kisa k fè jij lan poko janm lanse yon manda darè dèyè yon moun ki enplike nan asasina Jovenel Moïse? Jij lan tèlman pa serye, tèlman pa serye, tèlman kriminèl. E se jan de jij sa yo, lè nou kite yo nan aparèy jidisyè lan, n ap toujou gon prezidan ki eli, epi yo menm y ap toujou fè yon manda darè ki ilegal pou arete prezidan, pou asasine prezidan. Jan de jij sa yo. Tande byen. Jij lan bay la dcpj yon komisyon wogatwa. Pou dcpj mennen ankèt sou pou nou dosye a pou li. Dcpj mennen ankèt. Dcpj jwenn klèman, jan Vitelhomme te avwe laverite nan kad emisyon ke li te patisipe nan Info Bertho a, li te di efektivman li enplike jiskokou nan asasina Jovenel Moïse. E Vitelhomme te di m aprè, aprè l regrèt, li di m, aprè, alò, li, aprè li di m ke li regrèt di fèt ke li te enplike nan krim nan. Men an piblik, li di l klèman, li pa gen pwoblèm paske yon konba, se rete yon konba, menm jan w wè Boubou Boubou di l la. Moun w ap gade sou ekran an, li rele Reginald Boulos ankò yon fwa. Toujou poze kesyon sa pou nou, avan ke nou demare emisyon an. Paske nou gen anpil enfòmasyon ke nou pral pataje ansanm avè w la. Ok, nou gen pou n al fè yon kout pat sou fwontyè Wanament lan, paske yè gen yon mouvman ki fèt e m ap m pral bat bravo pou e vis delege depatmantal lan, e m pral bat bravo pou e maji e m kapab di dezyèm mè nan katèl majistra Wanament lan, e se bèl bagay, lè sa bon fòk nou di l bon, fòk nou ankouraje, e sou kanal la menm. Eskonbrit la pete pi rèd. M pral pale avèk mesye Bsap yo, paske m gen enfòmasyon sou konplo k ap maniganse sou do yo pou ke militè dominiken yo ta agase yo, e pou yo menm, pou yo ta fon sòti krab, e pou militè dominiken yo kapab toupe ton lobo sou fwontyè la, paske objektif dominiken nan moman an, se asasine tout ayisyen k ap viv nan batey an Dominikani. Fon masak. E sa k fè m lanse mesaj, mwen di tout Ayisyen k ap viv nan tout batey an Dominikani, fè tout sa ke n konnen pou nou pran direksyon wout peyi Dayiti. Sinon, m pa kwè n ap wè mwa desanm an Dominikani. Abinader ap asasinen nou tout. E se mwen k di l, e pa jwèt ke l ye. Dominiken kòmanse file manchèt, yo kòmanse prepare yo, e medya p ap filme l. Imaj p ap pran lari, sof ke y ap disparèt nou fanmi nou p ap janm tande nou ankò. E si nou pa pran dispozisyon pou n tounen lakay nou. Paske eta m wè n ap viv, pi mal pase bèt nan seri de balyo. Ou konprann? An Dominikani, ke nou te tounen lakay nou, nou t al kouche yon bon pye bwa anba yon pon nan peyi nou. Men nou ta kouche anba pye bwa avèk diyite. Men jan ke y ap trete nou tankou chyen an Dominikani, n ap dòmi anba yon fèy tòl, anndan kay lan se tè bati ke li ye, kote yo rele nan batey lan, se vi chyen n ap mennen, vi kochon, vi bèt ke n ap mennen, fout tounen lakay nou. E pou n fout zago nou lakay nou. Nou pa ka ret lòt bò n ap viv tankou chyen epi n kite Dominiken ap imilye nou, ap fout tiye nou lakay nou, lakay yo an. Nou fè moun wont kèlke pa. Nou pa ka pran lamò sa a. N ap viv tankou bèt epi n ap travay pou yo, yo pa peye nou. Ankò, yo pral rache nou pak an pak tankou vyann paske yo pa vle wè nou. Yo pa konsidere nou tankou moun. Yo di nèg nwè se yon vye kochon. Avan yè, se krim kont limanite. Yon ekip dominiken ki pran ayisyen, yo mare 2 pye l. Yo mare 2 pye l, yo mete yon, yo pran kòd lan, y ap trennen l nan tout lari nan Dahabong. Se 2 gwad dominiken ki plizoumwen gen kè, yo pran l. Yo sove lavi l. Yo travèse fwontyè ansanm avè l. 2 jèn gason an gentan dekale nèt nèt ou konnen an. Po dèyè l gentan dekale nèt nèt. Yo di li se yon vye kochon. Kisa k fè l? 2 dominiken ki lòt bò fwontyè lan. Sa vle di kisa? Ou menm ki nan Santo Domingo menm anlè nèt pa egzanp Babalo Punta Cana Fiusa. Ou menm ki nan Higüey, m pap ba w manti, m pap m pap menm konn lè yo asasine w lan, paske menm moun k ap ban m ti lòsyè a, k ap pran direksyon lakay lan, si l pa gentan rive kote pou l rive, ou di mwens li pap konn menm konn sa k ap pase dèyè, paske y ap gentan disparèt non. M gen pou m tounen sou sa, paske m gen anpil enfòmasyon pou m bay sou dosye Ladominikani. E dosye 6 ti bebe ayisyen, m pap ba nou manti, m te mize nan wout, men kèlkepa, m ap vin avèk bon jan ti lòsyè pou m pote bay pèp ayisyen. Paske mwen di, fanmi 6 ti bebe yo, yo asasine. Rete nan nan emisyon sa, paske nou pral gen kichòy. Mwen menm an verite Bondye, m poko janm friz nan vi m konsa. Ann avanse. Dosye asasina Prezidan Jovenel Moïse. Moun w ap gade sou ekran an, ou kapab remake, se sèl nou menm ki nan medya anliy lan, ki toujou pran kouraj nou a de bra pou ke nou pale de towo sa. Paske an Ayiti, yo konsidere l kòm lòm le pli pwisan an Ayiti. Moun w ap gade la. Mwen menm, mwen konsidere l kòm nèg ki pi danje pou pèp ayisyen. Lè w wè l di w referandòm nan p ap fèt la, li konnen efektivman sa l ta pral fè. E l fè l. Li di w l pa janm konn fè bak e l pa konn pèdi batay. Efektivman, yo pa konn fè bak, yo poko janm pèdi batay. Sa vle di kisa? Si se pou touye 200, 300 mil Ayisyen pou yo menm, pou yo kapab fè 10, 10 santim sou yon sachè magi, tonnè kraze m y ap touye 100 mil, 200 mil Ayisyen an le jou menm. M ap eksplike w kisa k nèg sa yo jodi a. E apati de emisyon sa, ou menm kòm Ayisyen, si w pa pran responsabilite w pou ke ou mete yon limit definitivman nan kesyon bagay fonksyonman biznis Boulos nan peyi Dayiti, konnen ke ou pa, ou sispann moun, ou pa moun e ou pa dwe, m pa dwe pale avè w antanke moun. Si ke aprè emisyon sa ke n ap fè jodi a, apati de sa ke n pral di la, apati de sa ke n gen nan men nou la, ke nou pral vide ba ou, si ou menm ki nan Klèsin, ou pa rantre pran desizyon pou fèmen makèt teworis sa yo rele Boulos lan, konnen w sispann moun. Si w pa debake Dèlma, w al dechaje makèt la ki pou ou nan Dèlma 32, konnen w sispann moun. Si w pa debake nan Petyonvil lan, w al nan otèl la, ou debarase l nèt san ke w pa kraze, san ke w pa boule, konnen w sispann moun. Si ke ou pa, gade non, eradike laklas kriminèl sa yo, m kapab di oligak kowonpi, santi, pouri, asasen, kidnapè, teworis sa yo, tonnè kraze m ou pa moun. E mwen menm m ap di sa, m santi m anvi transfòme, tèlman m konn nèg yo fè krim nan peyi a, e sa ke m ap di yo, pa gen anyen ki gen rapò avèk manti nan sa ke m pral di la. E sa ke m ap mande nou, prete m atansyon nou, Prete m atansyon nou pandan kèlke minit paske an verite Bondye, lwa Desalin anvi monte m lè m ap gade malpwòpte sa sou ekran an, ranyon sa yo k ap fout tiye Ayisyen depi plis pase 30 lane nan peyi a epi anyen pa janm rive yo. Nou viv avè yo tankou moun, men yo asasine n, yo depatya n, yo dekapite n chak jou, yo fout rive tiye prezidan n. Paske tou senpleman, y ap vòlò kòb yon peyi, yon prezidan kesyone yo sèlman, yo fout li 9 bal nan kè, 3 bal nan tèt. Jodi a m mande nou pou n tande e gade, paske verite an, li dwe pale. Mande nou pataje emisyon sa a bay tout lòt konpatriyòt ayisyen, bay tout lòt zanmi patou atravè lemond. Paske verite an fòk li pale, fòk nou di l. Nèg yo pa ka fè tout vi yo ap touye moun, nou poko janm fè yo krim. Èske w janm wè yon Ayisyen janm touye youn nan nèg sa yo? Never! Kisa k fè yo ap touye nou konsa? Se paske tou senpleman nou pa ka gade yo nan zye lè y ap vòlè richès nou. Ou pa gen dwa kesyone yo, depi w kesyone yo, yo fout boule w, yo boule peyi an sou ou. Èske l posib? Di m kilè ou janm wè Boulos finanse yon manifestasyon Ozetazini Damerik pandan 27 mwa l gen nan peyi sa? Jamè! Sa k fè l pa fè l? Paske l konnen ke li pa gen dwa fè l. Sa k fè Reginald Dimitri Vorbe pa janm fè, pa janm finanse yon mouvman kraze brize nan Etazini Damerik paske l konnen l pa gen dwa sa a, y ap fout depatya l. Sa k fè l fè l ann Ayiti? Se paske l pa pran nou kòm moun. Ebyen, apati de jodi an la, ki se 5 novanm 2023, ki fè Boulos 28 mwa depi ke l kite Ayiti, ebyen m ap mande nou pran angajman nou, n ap trase yon egzanp klè e lemond antye ap wè l pou nou di never, never pou sa, tande nou, gen yon seri de bagay ki p ap janm pase nan peyi a ankò. Pou yon nèg konnen ke lè w vin nan yon peyi, ou vin refijye tèt ou, ou vin fè, swa ou vin chèche lavi, nou pran w tankou moun. Ou vin fè ti biznis, nou stil pran w tankou moun. Ou vòlò kòb nou, nou panse w kapab repare nou stil kite w la. Pou konnen ke w pa gen dwa atake lavi nou e menm rive mete tout lavi yon pèp an danje. Enben jodi an, mwen vin di nou sa. Li fè Reginald Boulos, tande byen wi peyi a. Lè m di nou m pa vin jwe la menm. Men se sa w ap gade sou ekran an. Non l se Reginald Pierre Boulos. S on teworis, s on asasen, s on kriminèl, s on kidnapè, s on vòlò. E s on danje sosyal. E pa nèg ki janm bay chans menm pou yon segond. Ou pa ka kontwole kantite ayisyen ke nèg sa yo tiye an Ayiti. Gade l sou ekran. Epi pataje l bay tout lòt zanmi. Kite m di nou. Misye kite Ayiti le 5 jiyè 2021. Jodi a, nou egzakteman 5 novanm 2023. Sa fè towo sa 28 mwa depi l pa ka fout zago l an Ayiti. E dayè nou di se fini. Se fini. E n ap fini fè tout fanmi sa yo pa janm fout zago nan peyi ankò. Paske nou aksepte, nou fè de sakrifis pou n viv avè yo tankou moun. Kisa k fè? Nèg sa yo pran plezi nou, pran plezi yo nan asasine nou chak jou. Enben jodi a, Abraram di sètase. Abraram di sètase, nou p ap kapab desann pi ba ke sa. Paske krim nan, fòk li ta rive yon kote pou ke l fini. Misye yo mechan twòp, misye yo kriminèl twòp. E nou di, definitivman, fòk krim nan li sispann andedan peyi a. Paske nou pa gen kè imen twòp. Bann vagabon. Yon ekip pòv, yon ekip kokorat santi ki sot nan peyi yo do touni pye atè. Yo vin nan peyi a, yo t ap manje nan fatra labou dlo santi, nou fout pran yo mete yo sou tab. Fè yo aprann manje nan mitan moun, e tankou moun, trete yo tankou moun. Men jodi an, kiyès ki vin pi gwo danje, pi gwo menas, pi gwo, pi gwo, pi gwo asasen pou nou, se yo menm. Èske nou kapab kontinye ap viv ansanm avè yo? E yo gen yon sèl bagay nan tèt yo. E se sa, malerezman, anpil Ayisyen pa t ko janm an mezi pou ke yo pran responsablite sa a e fè mesye sa yo gen limit yo andedan peyi a. Yo gen yon grenn bagay nan tèt yo. Se òganize yo pou ke yo gen kontwòl peyi Dayiti. E an ekstèminan nou menm antanke Ayisyen, paske yo pa vle wè nou menm lè nwa. Pandansetan, nou sou tè nou, nou lakay nou, men yo pa vle wè nou. Nou pral tande deklarasyon youn nan vòlò sa yo. Paske, apati de jodi a la menm, m pa gen anyen ke m ap kite, paske m pral bay tout sa ke m konnen, tout sa ke m gen nan men m kòm lòsyè, e m ap pwofite fè nou raple nou tou, tout ti kichòy ki te pase, ke anpil moun toujou ap neglije paske yo konnen ke enben sektè sa a depi l tande l li p ap fè yo byen. Peyi m, frè m, sè m, ann tande sa, tanpri souple, tande sa. Se pou nou tout kanpe, pa gen lach. Dayè Petyon pa t yon nèg ki lach. Si Petyon te lach, lè nou fin tiye Desalin, ok, nou pa t divize peyi a an 2. Christophe ap gouvène nan le nò kòm yon milat, Petyon li menm pran le sid. Kisa k genyen? Nou pa t dirije? Hein? Donk, fè mesaj. Premye sap ki pou atire atansyon, li di lè nou fin tiye Desalin, èske nou pa t divize peyi a an 2? Ok, lè nou fin tiye Desalin. Sa di ke ou wè, jenerasyon nèg sa yo, yo vin revandike asasina Desalin. Epi nou sonje, yo te fè nou fè 50 an, nou pa t menm ka repete non Jean Jacques Dessalines. Sa vle di ke ou kapab imajine w depi ki lè nèg sa yo fè krim nan peyi a, enben jodi an, se moman k rive. Baryè lib lan, li fini, Ayiti pa legliz ankò, nèg pa kapab rantre, fè krim epi tout moun ap di amèn. Sa ap fini. Oligak. Se pou nou tout kanpe, pa gen lach. Dayè Petyon pa t yon nèg ki lach. Si Petyon te lach, lè nou fin tiye Desalin, ok, nou pa t divize peyi a an 2. Christophe ap gouvène dans le nord kòm yon milat. Petyon nou menm pran le sud. Kisa k genyen? Nou pa t dirije? Hein? Donk, fè mesaj la pase. Youn pale avèk lòt. Ok, n ap met kòb nou ansanm epi n ap pran peyi a. Men n ap pral, n ap chase yo epi n ap fè Ayiti vin klè menm jan a Sendomeng. N ap elimine pi fò moun nwa yo epi nou pral fè ti rès ki rete a kouple avèk dè milat epi pou n vin gen yon peyi atè klè menm jan avèk Sendomeng. N ap elimine pi fò moun nwa yo. Tande byen wi! Kenbe sa. N ap elimine pi fò moun nwa yo. Pèp ayisyen m pral di nou kichòy wi, men avèk tout respè, tout estim ke m gen pou nou, tout lanmou ke m gen pou nou, kite m di nou bonjou, bonswa tout moun, depandamman de ki kote ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yon fwa se yon plezi pou mwen, pou ke m ansanm avè nou sou platfòm pa nou an ki se platfòm Manman Penba a, peyi pote a, ki pa pè chay lan, k ap di l jan l ye a, platfòm ki kwè nan defann lapeyizànri ayisyèn nan, platfòm ki kwè ke se avèk laverite, nan laverite 100%, verite nan sa ki gen pou wè avèk asasina Jovenel Moïse kòm prezidan peyi a e ke peyi Dayiti kapab sot nan sa ke l twouve l la. Platfòm sa a, se platfòm YouTube Info Bertho a. Jodi a, nou twouve ke li enpòtan pou nou fè emisyon sa pou ou. Al chèche enfòmasyon pou ou. Sitou nan kad dosye asasina Jovenel Moïse. Jodi an se jou fèt Reginald Boulos ki fèt. Se jou anivèsè, jou li te pran desizyon, paske li te konnen li te bay dènye touch final lan pou nèg yo t al asasine prezidan peyi m nan, prezidan peyi w la ki se Jovenel Moïse. Li te kite Ayiti aprè tout dènye touch li le 5 jiyè 2021. Enben jodi an, sa k fè n ap bay mesye sa yo, e n ap pete chanpay la pou li, n ap fete pou li, ok, jan n ap fete la, n ap ba l love la, ou konprann? Se paske jodi a se 5 novanm 2023. Ekri l pou nou, 28 mwa, Reginald Boulos, poukisa w pa an Ayiti, sa k fè w pa rantre, kisa k fè w deyò, kisa k fè w pa tounen? 28 mwa. Se pa nèg ki janm konn fè 22 jou deyò peyi Dayiti. Men l pete kouri kite Ayiti le 5 jiyè 2021. Paske tout oligak yo, yo te trè malen. Gen anpil ladan yo ki te travèse lakay vwazen. Men gen anpil ladan yo ki te pran avyon, rann yo nan leta Florid, nan peyi Etazini Damerik. Dimitri Vorbe li menm, depi an 2019, si m pa twonpe mwen, li te gentan Etazini. Men li menm a distans, li travay, li fè John Joel Joseph vin jwenn li nan Miami, li fè Don Kato fè kowòdinasyon pou li, li fè Paul Denis vin jwenn li nan Miami, li fè kontak, li fè mesye al jwenn responsab konpayi CTU yo, y al planifye, sa m di nou sa trè byen. Poukisa Dimitri Vorbe pa vin monte pou l di èske l pa t rankontre avèk John Joel Joseph avan rankont ke John Joel Joseph te genyen avèk responsab konpayi CTU yo nan Miami? Paul Denis, avan l te rankontre avèk responsab konpayi CTU yo, avan, èske l pa te rankontre avèk Dimitri Vorbe? Se kesyon. Kiyès ki t al chèche John Joel Joseph nan airport? Kiyès ki t al chèche Paul Denis nan airport? Kiyès ki te fè biyè davyon pou toulède mesye sa yo? Tande byen wi, kiyès ki te bay John Joel Joseph relasyon mèsenè kolonbyen yo, responsab konpayi CTU yo nan Miami? Kiyès ki te ba li l? Se de bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Pa gen jwèt nan sa. E nou menm, jou n ta fè bak devan verite sa yo, enben jisteman, fòk nèg sa ta disparèt peyi a. Paske tout tan gen Ayiti, paske nou menm nou se Ayiti a, e n ap kontinye bay pèp la verite a. Ann avanse. N ap tande oligak la avèk anpil enterè. Sa k fè ou dwe tande deklarasyon ki fèt lan, e m toujou mande n pou nou toujou ekri m sou WhatsApp la, m ap toujou voye l pou nou sou WhatsApp la. Avè gen anpil moun ki voye l pou mwen, ki mande m ni. M ap kontwole pou m wè minimòm. Minimòm wi, mwen menm sèlman nan grenn moun grenn moun, m voye l bay plis pase 75 moun deja. Sa vle di ke nan gwoup WhatsApp m lage sa pa kontwole. Sa vle di gen gwoup WhatsApp m lage l, 250, 300 moun, 400 moun, m pa konnen, anpil moun jwenn li. Men m ap mande nou toujou ekri pou nou reklame voice sa. Konsidere voice sa se yon voice ke chak lè w ap tande l, l ap motive w pou w pran angajman w, pou w pran responsabilite w, pou ede peyi w sot nan sa ke l twouve l la. An nou tande voice la nan tout entegralite l. Pou ou menm antanke Ayisyen, pou wè nan ki nivo nèg sa yo pa vle wè w, paske yo soti nan peyi Liban, yo soti Palestin, yo debake nan peyi Dayiti, yo vin fè vyolans sou nèg. Paske yo menm, yo te toujou ap chache yon ti peyi, jisteman, ki pa tèlman genyen yon sistèm jidisyè ki fò pou yo debake kò yo. E si yo santi lalwa, lajistis o tòp, y ap fè yon fason pou yo deraye l. E se egzakteman sa ke w wè yo fè nan batay pou dechouke rejim Jean-Claude Duvalier a, epi pou yo menm yo te kapab vini avèk demokrasi pèpè sa ba ou, sa w tande a, yo gen kontwòl lajistis, yo fout fè kraze lame, epi yo menm yo mete lame gang yo toupatou nan peyi a, jodi a, men Ayiti an 2023. Moun sa yo, depi w di pwoblèm Ayiti, ou di egzakteman moun sa yo w ap gade sou ekran. Depi w di pwoblèm Ayiti, doulè Ayiti, asasina pou sou pèp ayisyen, kidnaping, se moun sa yo ki vin avè l an Ayiti. Krim, depatcha peyi, depatcha pèp, se moun sa yo ki vin avè l an Ayiti. Ann tande deklarasyon yo ankò yon fwa. Tande sa byen, epi pataje l, epi tèks nou sou WhatsApp la, di Bertho, ou poko voye voice la mwen non. Ekri m ni konsa, di Bertho, ou poko voye voice la mwen non. M ap voye l ba ou. M ap voye l ba ou. Se pou nou tout kanpe, pa gen lach. Dayè Petyon pa t yon nèg ki lach. Si Petyon te lach, lè nou fin tiye Desalin, ok, nou pa t divize peyi a an 2. Kristòf ap gouvène nan le nò kòm yon milat. Petyon li menm pran le sid. Kisa k genyen? Nou pa t dirije? Hein? Donk, fè mesaj la pase. Youn pale avèk lòt. Ok nap met kòb nou ansanm epi nap pran peyi a dayè nap pral nap chase yo epi nap fè ayiti vin klè menm jan a sendomeng nap elimine pi fò moun nwa yo epi nou pral fè ti rès ki rete a kouple avèk dè milat epi poun vin gon on peyi a te klè menm jan avèk sendomeng bann moun sal sa yo se poun chase yo se poun fout detwi yo. Nou menm ki sal la wi nou menm ki sal la wi. Kounya nou pè. Nou pa gen pou nou pè oken ti malpwòpte ki gen pou nou fè nou pè pou nou kouri pou nou kite peyi a. Dayè tout richès peyi a se nan men nou ke l ye. Se nou k gen bank, se nou k gen lopital, se nou k fè komès, se nou ki gen tout sa peyi an gen pou genyen kòm richès ladan l. Nou pa ka kite ti vagabon sal li yo vin pou l detwi nou. Se pou nou kanpe. Pou n defann tèt nou. Dayè, yo menm yo gen wòch, nou menm nou gen zam. Anpil zam. E nou fò n pa pè pale avèk yo tou. Dayè, yo fè konnen ke nou pa gen dwa nan peyi an, se Desalin ki te goumen. M ap fè yo konnen ke Petyon te goumen tou e nou menm nou se desandan Petyon. Desandan Petyon. Nou tyen aske pou lit lan kòmanse. Pou l kòmanse. Peyi sa n ap redwi l ansanm. Peyi a ap redwi l ansanm. Dayè, tout richès nou fè nan peyi an, se aletranje nou voye sere yo. Se vrè. Dayè, nou gen byen nan lòt peyi, nou gen kay nou toupatou. Se pou n pa pè goumen avèk yo. Tande wi peyi a. Dayè, nou menm nou pa pral prezante vizaj nou pou n goumen ansanm avèk yo. N ap peye yo menm ankò. Antre yo, paske se yon bann ti grangou, se yon bann ti chimè, se yon bann moun sal, avèk kòb nou fè yo, nou ka peye yo ankò pou yo goumen antre youn lòt, epi pou nou kapab pran kontwòl peyi a. Nou menm wi. Peyi an se pou nou l ye, dayè se desandan fransè ki mouri kite l pou nou. Se pou yo retounen an Afrik. Nou gen kontwòl ekonomi an, nou gen kontwòl komès, nou gen kontwòl tout peyi an, se pou n pran kontwòl politik lan tou. E dayè, la politique c'est la force des armes, nou pap pè pran zam. Èske w pa santi w endinye kòm moun? Èske w pa santi w endinye? Kòman w santi w kòm Ayisyen nan moman an? Kòman w santi anndan w, san nan kò w? Kòman w santi l ap sikile menm? Kòman w santi w ap respire? Kòman w ap panse nan moman an? Ann tande toujou mezanmi. Se pou n goumen avèk yo. M tande yo di ke y ap redwi peyi a an sann. Mwen menm mwen kòmanse voye tout pitit mwen aletranje. M di yo ale, mwen menm mwen mèt rete. Paske si m pa arete l p ap bon, fò mwen goumen avèk yo tou. Paske mwen menm m pa pral nan goumen nan lari avèk yo non. Avèk kòb mwen genyen an, m ap pran yon ti gwoup nan mitan chimè yo ankò, m fè yo al goumen avèk pwòp tèt yo jiskaske nou detwi yo youn apre lòt. Ok. Dayè, moun sa yo, yo pa apatyen a tè Dayiti. Se Afriken yo ye, se pou yo retounen nan tè Dafrik. Se kote yo nan grangou, bann moun sal, bann salòp, bann chimè. Jan pou n fè lajan, dayè, moun nwè pa bezwen lajan pou l viv. Se nou menm, menm moun klè ki kap kou, ki gen tout posiblite pou viv. Nou gen plis bezwen pase yo. E sak fè w wè yo kidnape nou konsa wi, tande wi. Moun nwè pa bezwen lajan pou viv. Yo gen plis bezwen pase nou. Se yo k konn sa pou yo fè avèk lajan. E sa k koz ou wè lè w al met kòb nan bank yo, 2007, 2008, yo te konn voye, yo te konn, yo gon kòmando deyò a, paske menm mèt bank lan, li gon, li afilye avèk yon lòt rezo oligak, oligak parèy li, ki gon antrepriz ki rele kidnaping. Yo mete yon gwoup k ap kidnape. Yo menm, yo kontwole kòb ou an nan bank lan, yo kontwole w k ap grandi ekonomikman, epi yon lè, ou vin fè yon retrè. On 10 000, on 15 000, on 20 000 dola ameriken. Men se rete w rete w koud lawout, ou on machin kwaze devan w, oubyen de motosiklèt, lè sa 2007, 2008. Yo kwaze devan w, yo di w konsa, bay 20 000 dola ou sot pran an. Bay li. Yo di w men tèl kote w mete l madanm bay li. Lè sa, yo pa t konn touye w fasil. Yo pa t konn touye w fasil. Ebyen lè nèg yo vin santi ke moun yo gon jan, yo pa tèlman met kòb labank, yo wè moun yo gon jan ke y ap fonksyone, yo wè kòb la pa tèlman antre nan bank yo, ebyen ki sa k pase? Mèt bank lan met tèt la avèk menm rezo sa a, yo alimante ti mesye nan geto yo, epi yo ap kidnape w anndan lakay ou. Sot la rive la, yo kidnape w. Yo mande w 100 000, yo mande w 200 000. Yo fin avè nou paske se yo k konn sa pou yo fè avèk lajan. Yo kidnape nou, yo apovri nou, yo depatcha nou, dekapite nou nèt. Yo dekapitalize nou nèt. Paske se yo k konn sa pou yo fè avèk lajan. Ann tande oligak la, paske voice sa yo, ou dwe tande l kòm pitit Desalin. Ou dwe tande l lè nèg yo ap di, lè yo te fin touye Desalin. Ou dwe tande lè y ap repete mo pawòl, mo sa yo. Ou menm ki toujou fyè, paske w genyen zansèt ou yo ki te ba w libète, ou dwe kanpe pou kanpe goumen. Ou dwe kanpe pou tande. Ou dwe tande pou fè lòt moun tande. Se sa ke m ap mande w pataje. Pa fè egoyis, pa kenbe pou kont ou, pa krezi nan tande. Pa fè, tande pa kenbe l pou kont ou, pataje l avèk yon zanmi. Sou WhatsApp ou sou Facebook, tout kote. Pran link sa a, pataje li. Paske pa kenbe l pou ou, nèg yo mechan twòp. Ann tande kidnapè a. Afriken yo ye, se pou yo retounen nan tè Dafrik. Se kote yo nan grangou, bann moun sal, bann salòp, bann chimè. Jan pou n fè lajan, dayè, moun nwè pa bezwen lajan pou l viv. Se nou menm, menm moun klè ki kap kou, ki gen tout posiblite pou viv. Nou gen plis bezwen pase yo. Pase yo menm nenpòt ti may moulen, nenpòt ti diri yo manje, fal yo plen, se bagay y al fè fè pitit. Konprann sa m di la? Nou pa gen pou nou pè. Dayè batay la se pou nou l ye tou. Nou gen plis dwa nan tè a ke yo menm. Dayè nou se desandan dirèk de blan fransè, yo menm se an Afrik yo te soti, se an esklavaj yo te ye la a. Ou konprann sa m di w la? Nou pa gen pou nou pè yo. E nou pa pral kanpe anfas yo pou nou goumen avèk yo non. N ap itilize pwòp yo menm. Dayè sa k al lekòl yo, nou deja wè kòman n achte yo. Konprann, nenpòt ti kòb yo ba yo, di yo al di nenpòt ki kaka nan televizyon, nan radyo, ou wè yo di l. Konprann, poukisa nou pè? Se pou n kòmanse fè tèt nou parèt. Nou wè Michel Martelly te parèt, Michel Martelly pa pè yo, l goumen avè yo pandan 5 an. Kòman fè nou menm nou pè? Poukisa nou pè? Yo vle pou yo detwi nou, bon nou menm kounye a nou nan san, nou nan batay. Se pou youn fè lòt, fè mesaj la pase kèlkeswa kote nou ye a, se desandan fransè nou ye, dayè Lafrans kanpe li di l ap ba nou èd. Poukisa nou pè? Lafrans kanpe l ap ba yo èd pou touye nou. Poukisa nou pè? Nou pa wè an 2004, nou te chase ti vakabon ba Aristide lan? Kisa kwè ou pa wè se bonm nou te lage sou Site Solèy, n ap fout bonbade yo ankò. Bonm yo te lage. Ok, gade kisa yo pran, yo pran kote sa a. Jalouzi, Petyonvil la. Yo detwi l, fè ti kay pil sou pil nan Petyonvil lan. Hein? N ap gen pou n detwi ti zòn sa a. N ap gen pou detwi ti zòn sa a. Lage bonm sou yo. Lage bonm sou yo. Epi n ap gen lapè nou. N ap gen lapè nou. Konprann sa m di w la? Donk, se pou n fè mesaj la pase youn ak lòt. Nou pa sipoze pè. M wè Akra fè yon ti deklarasyon, m wè yo tout ap vole. Bon, mwen menm deklarasyon pa m nan pi anraje. Wi, l pi anraje. Dayè yo pa konn non m, yo pa konn kiyès k ap pale a. Se pou n fè mesaj la pase. Menm jan y ap itilize medya a pou yo fè nou pè, se pou nou pale avèk yo tou. Pale avèk yo. Konprann? Se yon bann moun sal, yon bann moun pye atè. Menm lè y al lekòl, yo rete stipid paske nou ka itilize yo jan nou vle. Jan nou vle. Poukisa nou pè yo? Nou gen lajan. Moun ki gen lajan, se li ki gen monopòl tout bagay yo wi. Kisa k genyen? Nou ka fè tout sa nou vle nan peyi a, se nou ki gen lajan, poukisa nou pè? E nou gen gwo zam, poukisa nou pè? Konprann? M ap mande tout desandan fransè nan peyi a pou yo kanpe. Voye timoun yo pati pou le prezan moman. Sa k pral Etazini, sa k pral an Frans, sa k pral ki kote yo va ye, nou menm pou nou kanpe, nou gen lajan, se pou nou tout kanpe. Tande byen wi. Èske voice sa pa merite pou n pataje l? Èske deklarasyon sa pa merite pou n pataje l? Ebyen nan optik sa, pa kenbe l pou ou. Paske mwen, lè n fè sa yo, se de sakrifis enòm. E nou twouve n dan lobligasyon pou n fè l. Padon. Paske nou wè pwoblèm nan, se nèg sa yo. De fèt fòk nou mete tout enèji n nan batay lan, tout fòs nou. Pou ke n gade kòman n ta va ede peyi sa sot nan sa ke l twouve l la. Jovenel Moïse te fè anpil sakrifis. Ou ka petèt pa t wè sa avan. Jodi a m byen kontan anpil nan nou rele pou n ap di ke nou te nan erè. E se pa fòt nou. Mwen konsyan ke se pa fòt nou. M admèt li. M konprann li paske, tande byen, lè sa, se te Jean Mona ke nou te konn ap tande. Ranyon santi sa. Ok? Vye kò tach pouri santi sa. Ok, vye kò sifilis yo rele Jean Mona. Se ravèt santi sa ou te konn ap tande. K ap travay pou Dimitri Vorbe, k ap detwi yon sosyete. Se li menm ou te konn ap tande. Men objektif lan se pa t lòt. Se te pou asasine Jovenel Moïse. Pou te fè nèg sa yo plezi. Se konsa ke l te ye. Nèg sa w ap gade sou ekran an. Ayayay mesye wo. Depi se pa li menm ki gen zòrèy yon prezidan nan peyi a. Peyi a pa gen dwa janm konn yon ti kal lapè menm pou yon segond non. Peyi a pa gen dwa konn yon ti kal lapè menm pou yon segond. Jamè. Se li k pou pase w lòd. Se li k pou di w sa pou w fè. Depi w kesyone l sèlman, y ap boule peyi a sou ou. Apre sa w ap fè bak. Si w fè bak ou p ap mouri. Men Jovenel Moïse, y ap boule peyi a, y ap kraze peyi a, y ap touye moun nan peyi a, Jovenel Moïse still ap avanse. Se te tèt dwat. Enben gon nivo nèg yo rele rive, yo fout peye mèsenè avèk ekip yo vin nan peyi a, yo fout prezidan 9 bal nan kè e 3 bal nan tèt. Se nèg sa yo ki responsab. Men yo sou ekran. Men youn ladan yo. Men youn nan nèg ki met Jovenel Moïse anba tè. Men youn ladan sou ekran. Men youn ladan sou ekran. Mwen jij ap pase pase pa la. Ou p ap rele yo. Ou p ap rele yo majistra. Ou p ap rele yo. Ou p ap rele yo. Anben nou rele 12 milyon ayisyen non. Epi bann salopri sa pa rele yo non. Bann teworis sa yo k ap touye prezidan an. Pa rele yo non. W ap ki di se FBI ki rele yo? FBI ap rele yo wi. FBI ap rele yo. Pase kòb pou touye prezidan kou kote l sòti? Nèg sa yo bay lajan wi. Mwen fò m jwenn chif la pou m mete Boulos sou yon billboard nan mitan kafou ayewopò. Foto sa w ap gade sou ekran an pou m mete Boulos sou billboard lan. Billboard m ap fèt ap enprime nan peyi Lachin. Billboard m ap fèt sa w tande an, foto Boulos avèk kantite lajan epi chèf dakizasyon an. Ok? Chèf dakizasyon yo. Se klè, byen detaye, an bon kreyòl. Padon. Epi n ap ekri l, gen de kote ke n ap mete l tou, n ap sòti de estati nèg sa yo, al mete l dan de espas, e nou gen dwa chwazi pran lakay, lakou lakay prezidan an, tou fè l sòti yon espas istorik avèk tout foto nèg yo, ou di mwen estati nèg yo ki asasine prezidan. Nou tou fè lakou a, nou konplètman mete lakou a kòmsi se yon espas pou Ayisyen vin gade kay kote Jovenel Moïse te asasine a, chanm kote ke l te asasine a. E chak grenn nèg ki te bay kòb pou te asasine prezidan an, nou pran nèg sa yo, nou fè estati yo nan lakou a, nan lakou kay Jovenel Moïse la. Nou tou fè zòn nan, espas la tounen yon sit istorik. E pa nenpòt bagay non, espas kote yo te touye prezidan. E pa jwèt ke li ye. Lè w ap sèvi avèk nèg sa yo, fò w sèvi pou jenerasyon ki gen pou vini. Pa janm reflechi a rantre nan konbin avèk etranje pou asasine yon prezidan ayisyen. Fòk ou fè l. E se sa ke n ap fè pou le moman. Pa gen anyen k ap fè n fè bak. Lè nou di l, nèg yo pa ka touye tout moun. Yon sèl bagay ke yo gen nan tèt yo, se asasine moun. Asasine moun tout jounen. Nou ka touye tout moun, nou pa ka touye tout moun. Ap toujou gen Ayisyen k ap pale. Tande byen, Bèto pran poz jodi, demen si Dye vle ap gon Bèto pi rèd. E pi piti sa k gen dèyè yo la, sa m ap gade yo la. Nou poko tande yo. Nou poko tande koze. E yo pa pè. Yo pi pa pè toujou. Yo pi pa pè toujou. Pa gen anyen yo pè. Ann avanse pèp ayisyen. M ap di nou ke sitwayen sa ke w ap gade sou ekran an, se pa yon jwèt ke l ye. Se yon gwo towo l ye. E mesye sa a, depi w tande l frape pye l atè nan peyi Dayiti, latè tranble avèk vyolans. Depi w tande li di li pral met peyi an cho, ou mèt konnen, ou menm si w te Pòtoprens, se lage pye w otomatik. Paske l gen Youri nan Latibonit, Youri kontwole sa pou li. Youri ap bloke l, l ap boule, e li yo menm yo gen anpil zam. Paske yo di w, men kòman yo fè politik la. Yo di w la politique, c'est la force des armes. E yo menm, yo gen anpil zam. Ou konn lè nèg la di w sa, sa di ke politik la, se zam ki pou fè w gen pouvwa. Ebyen pouvwa se san. Depi w tande y ap di w pouvwa se san, se yon fason pou yo montre w ke a nenpòt kèl moman ou ka mouri pou lòt nèg pran plas ou. Ebyen jodi an, fòk nou vin avèk yon lòt bagay. Fòk nou di Ayisyen, konpatriyòt ayisyen, jèn gason ki nan jenerasyon pa m nan e sa k gen pou vini nan 25 an, fòk yo jwenn yon sistèm ki etabli. Lè yo di yo pouvwa, pou yo wè responsabilite. Lè yo pale de prezidan, pou yo wè responsabilite ki lou. Lè yo wè senatè, depite, pou yo di se responsabilite de pòs de responsabilite direktè jeneral. Se sèvitè ke ou ye. Ou vin sèvi popilasyon an. Ou pa vini pou vin rich. Lè sa a, p ap gen vyolans nan politik la. P ap gen asasina. P ap gen nèg ap asasine karaktè moun. Ou konn nèg la, monchè, pou yon djòb la, se yon djòb chalè djòb la ye. Li pa ka touche kòb leta. Fòk nou gon nivo nèg la rive, fò nèg la, depi l wè lajan leta sèlman tonbe atè, yon egzanp. Depi l wè yon biyè ki sanble ak kòb leta, si leta ta gon kòb ki gon tag, fò nèg la just ta pran l, li kouri al depoze l yon kote, ou di mwen si pa janm pase nan zòn sa ankò. Ou dwe pè lajan leta tankou tete goch manman w, menm jan l fèt Etazini avèk IRS. Ok? Lè pou peye taks ou pa peye taks, yo kite w woule pandan 5 an, oubyen 10, 15, 20 an, men lè yo pran w lan, m p ap ba w manti, ou gen pou mande, ou gen pou mande sa w te fè w ap peye. Paske w ap di èske se dyab k ap manje w, y ap fout detwi w. Paske yo montre w ke lè w fout pran taks peyi a, ou vòlò l, yo montre se yon kantite moun ki te sou kabann lopital ki pa t jwenn swen paske medsen yo pa t jwenn kò, yo pa t, leta pa t jwenn kòb pou te peye medsen yo, pou te bay moun sa yo lavi. Yo montre w, men yon lis moun, men yon kantite moun ki mouri nan aksidan. Sa k pase medsen pa t rive a tan, medsen te neglije travay paske yo pa t touche a tan. Lè sa a, ou menm ou responsabilize tout krim sa. Se yon fason pou yo montre w, ou p ap janm gen chans pou fonse de zak malonèt nan peyi a ankò. Sa yo vle di kisa? Sa yo vle di anpil bagay. Ou menm kòm Ayisyen, fòk nou aprann pran angajman nou pou tout bon. Pa fè bak devan responsablite nou. Pa janm fè bak devan angajman ou. Pa janm fè bak devan responsablite pou batay pou ede peyi ou sot nan sa ke l twouve l lan. Peyi ou an difikilte. Paske ou se Ayisyen, ou soti nan yon tè, tè de lit, tè konba, yon tè de responsablite, yon tè lè l an difikilte, fòk tout Ayisyen met tèt yo ansanm pou ke nou retire peyi a nan pwoblèm nan. Fòk nou pa lach kòm Ayisyen, nou pa yon pèp ki lach, nou pa yon pèp ki janm bay piyay. Nou se yon pèp ki abitye avèk moun, nou renmen viv avèk moun, nou kwè nan konbit, nou kwè nan tèt ansanm. Men lò nèg ap touye nou, gon nivo l ap touye nou, gon volim l ap touye nou, Ebyen monchè, si w kite nèg yo kontinye ap fè krim sa yo toujou, ou ka rete nan nivo nan peyi Dayiti, ou pa jwenn 3 moun menm nan Pòtoprens lan. Èske w konprann? Ebyen misye, ke w ap gade sou ekran an, li te di yon konba rete yon konba, ban m rewoule l pou nou. Ok, men ni. Kote l ye la? E ban m fè nou tande li. Li te di yon konba, e rete yon konba. Ann tande vòlò a non, chèf gang nan. Adekwa pou nou anpeche pwojè sa pase 27. E, padon. Vwala, ou pral tande chèf gang nan. Li di w yon konba, rete yon konba. Ann tande vòlò a. Paske ki sa k pase? Lè w pa trete yo nan, ou pa kalifye yo egzakteman de sa ke yo ye a, ebyen monchè, sa vle di ke w montre w pè yo. Se yon kidnapè, se yon teworis, se yon vòlò, se yon asasen, se yon kriminèl ki sou ekran an. Men ni. Men vòlò a. Adekwa pou nou anpeche pwojè sa pase 27 jen. Paske fò w pa bliye, Prezidan Jovenel Moïse pa janm fè bak pase. Referandòm la p ap fèt, Reginald Boulos pa konn fè bak tou. Men sa nèg la di. Referandòm nan p ap fèt, Reginald Boulos pa konn fè bak tou. Ou wè mwen, m te prezidan de la repiblik kote w fè deklarasyon sa. M jwenn li an, pou jiskaske referandòm nan fèt, li fini, pèp la fin vote, yo pran plezi yo, eleksyon vin fèt nan peyi a, ou pa t ap janm wè deyò ankò. Paske m konnen se teworis nou ye. M konnen menm. E tren leta ta pral pran w kote w ye a. Tren leta ta pral devore mi, depatcha mi, kraze obstak la pou l al fout pran w kote w ye a, pou vin mete w yon kote. Paske m t ap fè nou aprann respekte chèf deta. E se paske Jovenel Moïse pa t fout fè nou respekte l. E sa k koz nou ka rive nan yon nivo, nou touye l tankou chyen. Nou panse pa gen pèsonn ki t ap janm pale pou li. Paske tout moun t ap pè pale de Jovenel Moïse. Paske nou te rann li vilnerab. Nou fè l pase kòm yon mons. Nou fè viktim nan pase pou bouwo a. Tèlman nou gen yon laboratwa ki byen monte. Ebyen jodi an, laboratwa sa nou menm ki nan medya an liy lan, nou fout kraze laboratwa de bòkyè sa nan peyi Dayiti. Laboratwa pouri santi sa, ki konn ap detwi moun nan, nou fout detwi l. Nou fin avèk laboratwa pouri santi sa ke n ap detwi karaktè moun nan peyi Dayiti a. Nou fin avè l. Pierre Espérance toujou la. Wi l toujou la. Men pa gen anyen, pa gen pèsonn k ap janm tande ravèt pouri santi sa. Bann kriminèl sal kote nou ye. Nou tiye moun san kanpe. Kisa Ayisyen gen avè nou? Kisa m fout fè nou? Koz n ap touye nou konsa? Bann mechan sal kote nou ye. Ann tande vòlò a ankò. Kriminèl santi kote w ye. Adekwa pou nou anpeche pwojè sa pase 27 jen. Paske fò pa bliye, prezidan Jovenel Moïse pa janm fè bak pase. Referandòm la pap fèt, Regina Boulos pa konn fè bak tou. Pa kite m chèf non mesye. Oh mesye. Oh. Kite m chèf deta, leta pran angajman. Se responsabilite de leta. Mwen antanke chèf deta. Ou te di, Bertho, prezidan de la repiblik. Oh, boubou. M t ap peye w pou fè deklarasyon sa. M tande, m t ap peye w tout, m t ap di w gade menm tout bidjè leta kòm se li w bezwen. Ou mèt rantre nan la pran tout kòb la gratis pou fè deklarasyon sa nan peyi a. M t ap ba ou l. M t ap ba w sa kòm gabèl. E tout moun t ap di w wi, e la liberté d'expression, tèl. Non, m t ap konnen se yon teworis ki pale, e fò m aji avèk teworis nan dimansyon teworis la. Se Etazini monchè w t ap gentan depatcha. W ap gentan depatcha wi. Oh monchè w ta kanpe pou fè deklarasyon sa a sou prezidan Deden, prezidan Deden. A monchè prezidan Deden monchè ou genlè fou. Leta t ap frape w. Leta, leta ameriken t ap frape w. Èske w konprann? Ravèt la fè deklarasyon sa a, ou menm kòm ayisyen, ou dwe share li bay tout lòt konpatriyòt ayisyen. E ou pral tande kote l di, Reginald Boulos pa konn pèdi batay la. Ann tande toujou, ou pral tande kote l di sa. Adekwa pou nou anpeche pwojè sa pase 27 jen. Paske fò pa bliye, prezidan Jovenel Moïse pa janm fè bak pase. Referandòm la pap fèt, Regina Boulos pa konn fè bak tou. Ayayay mesi. Regina Boulos poko janm fè bak. Poz. Dezole ankò. Kisa k fè li pè referandòm nan? Se paske tou senpleman monopòl la yo pap janm gen sa ankò. Sa k pase? Atravè referandòm nan, la dyaspora ayisyèn ap gen dwa de vòt li nan peyi a pandan ke l gen doub nasyonalite l la. Ou konn sa sa vle di? Hey, mesye! Jovenel se pa ti kou politik non. E wè, dyaspora, pèp ayisyen k ap viv nan dyaspora, 4 milyon ayisyen an, e kounye a, bon, e pa 4 milyon ankò. Depi byen lontan y ap di 4 milyon. Wi, gen anpil ki mouri, men, kantite moun ki sot Brezil, avèk kantite ayisyen ki vin nan Biden, nan mwens ke 7 mwa la a, li pa, franchman, li pa 4 milyon, bon, wè nou di 4 milyon e kèlke santèn, santèn moun. Nou konprann? Kèlke milye, vwala, kèlke milye. Paske yo pale de plis pase 80 mil Ayisyen ki deja rantre kay Denden. Imajine w, 80 mil Ayisyen rantre kay Joe Biden avèk yon biyè davyon pou 900, gen moun ki peye l 1300 dola ameriken. Mesye! Kòb la, Ayiti yo di w peyi a pa gen kòb. Tout kòb sa soti nan men dyaspora ankò. Bon, mesye fè 85 mil moun. 85 mil Ayisyen miltipliye pa e 950 dola ameriken. Avè m gon moun ki fè yon biyè davyon pou l al kay Deden pou 956 dola ameriken. Wi, sa fè 81 milyon 260 mil dola ameriken. Men konbyen kòb ki sot Ayiti nan pwogram Biden nan, nan mwens ke 1 an. 81 milyon pou biyè davyon sèlman, pou biyè davyon sèlman. N a tounen sou sa, kòm se pa sa mentnan nou te vin trete nan emisyon an. Enben, lè n pale n de referandòm, referandòm nan se t ap pi gwo kou a. Chanjman konstitisyon. Yon prezidan de la repiblik, alò yon kandida la prezidans, lè nèg ak kandida la prezidans, li t ap tou chwazi kiyès ki pral premye minis. Li pa t ap premye minis ankò, men li t ap vis prezidan. Vis prezidan sa li t ap fè kanpay tou, paske w t ap gen yon responsabilite tou. Prezidan t ap tou konnen w, nou t ap gen menm pwogram, menm pwojè. Lè prezidan nan sid ou nan nò, lè l nan lwès, ou menm ou nan sid, n ap fè kanpay. Dèfwa, si n ap vin boukle kanpay la, nou toulède yon sèl kote, nou toulède yon sèl kote menm jan. Kandida a la prezidans, Joe Biden alepòk, e kandida a la prezidans, Kamala Harris, vis prezidant. Yo te fè kanpay yo konsa, Etazini Damerik an 2019 pou rive 2020. Ok? Epi yo te vin ranpòte eleksyon yo. Ann avanse pèp ayisyen. Men se sa yo sa k fè ke yo pè pou konstitisyon chanje. Se paske avèk yon lòt konstitisyon, se pral disparisyon total de klas dominant sa, de klas asasen peze souse sa, k ap detwi peyi a, k ap detripe peyi a, e k ap asasine prezidan nan peyi a. Avèk yon referandòm, nèg yo pa t ap janm gen monopòl yon gouvènman ankò. Paske prezidan an pa t ap janm rantre nan lojik, pa t ap janm gen pouvwa, pa t ap janm gen pouvwa, e palman an, sa yo rele sena a, la chanm dè depite, sa yo rele chanm reprezantan whatever Etazini an, an Ayiti, yo pa t ap gen pouvwa pou al nan pase, pase, se gade yo enonse politik jeneral, e premye minis, Kòman gouvènman ap monte non. Prezidan eli pou 1, li prete sèman pou 2, pou 3, prezidan tou monte gouvènman paske vis prezidan an se li menm ki pase kòm premye minis lan. Tout minis prezidan t ap gentan disponib. E yo tout t ap pran kanpay tou. Tout t ap nan kanpay tou. Sa vle di avan prezidan al prezidan, li t ap gon gwoup moun. Sa k fè sa k fè sistèm sa l ap bon? Se paske w ap gon kantite moun ki gen menm volonte, menm ideyoloji ansanm avè w, k ap rive pran pouvwa ansanm avè w. Ou wè lè n rive pran pouvwa, nou tout nou gon dwa, nou gon devwa, nou gon obligasyon pou ke n bay rezilta. Paske nou tout la, depi youn echwe, se tout ekip la ki echwe. Nou youn ap veye sou lòt pou lòt pa fè erè. Lè sa a, nou p ap panse avèk lojik glise po fig anba pye lòt pou minis kapab tonbe, pou kapab gon lòt zanmi w ki vin minis. Pa t ap gen sa. Tout nèg se kontwole tach ou e ede lòt la fonksyone pi byen toujou kòm minis. Chak minis t ap yon konseye pou yon lòt minis. Sa vle di kisa? Ou t ap gon peyi ki t ap mache nòmalman. Jovenel Moïse te fè meyè kalkil lan. Men malerezman, nou pa t gon pèp ki te prepare. E Jovenel Moïse tou pa t gen moun bò kote l ki te responsab kominikasyon solid ki pou te ede pèp la konprann reyalite sa. Malerezman. E nou menm tou nan medya anliy lan, yo pa t janm te vle Jovenel Moïse tande nou tou. Vwa pou ke Leta a ta va akonpanye nou nan kad batay ke n ap fè pou n ede Leta a kanpe sou pye. A nou menm, lè n di akonpanye, nou se moun ki gen anpil moun atè a. Lè n di anpil moun atè a, anpil moun pou nou pale avè yo, pou nou wè avè yo. Se pa lajan nou bezwen, nou menm, se pa lajan ki motive nou, se peyi n tou dabò. Men, yo fè prezidan pa kwè nan medya anliy la alepòk, enben pou medya tradisyonèl la te kapab, li fokis sou medya tradisyonèl la, epi se li k ap detwi l la. Pandansetan, men nou, men antimisil la anlè a, Antimisil la se medya anliy, men misil k ap detwi prezidan an se medya tradisyonèl. Si prezidan an ke gon rega anvè nou menm sèlman, nou eklate tout misil sa yo ki anba ki ta pral eklate l la. Haan. Kwè m manti, gade, gade l byen pou wè. Gade towo sa sou ekran, ou ta fè l met zago l nan peyi Dayiti. Fè l rive. Fè l rive. Gade Mateli, Etazini, fè l jwe yon balon kote pou wè. Fè Mateli jwe yon balon kote pou wè. Fè Mateli jwe yon bal. Ou konprann? E fè Martelly gon bal. Èske w konprann? Fè Martelly jwe yon bal yon kote. Fè Martelly jwe yon bal yon kote. Fè Martelly jwe yon bal yon kote pou wè. Èske w konprann? Fè Martelly jwe yon bal, sa k fè l pa ka jwe yon bal? Se nou wi. Lè Martelly afiche nan Miami, m sonje se te ane pase, m te kwè wi. Epi m di, e pa yon afich m wè la, se yon zanmi ki te voye l mwen nan Miami wi. Martelly ta pral jwe Little Haiti. M di kisa? M di m ap kraze sa. M fout kraze fèt la plat. M depatcha fèt, fèt la plat tou konnen an. M devore l. Enben kisa k pase? Se nou k fòs la. Enben, se yon fason pou m di nou ke batay ke n ap fè a, se vrè batay la pou nou retire Ayiti nan sa ke l twouve l la. Toujou gade nèg ki sou ekran an, epi kontinye ekri non l pou nou nan espas kòmantè lan, pandan w ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Pandan ke w ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, kontinye ekri vòlè sa, mande l poukisa li touye prezidan. Ekri l pou nou nan espas kòmantè la. Pa gen jwèt nan sa. Ekri l, pa gen jwèt nan sa. Pa betize avèk bagay serye. Asasina prezidan an, fòk nou jwenn laverite. Fòk nou jwenn li. Nèg yo te klè, y ap touye prezidan an, yo depatcha l vre, enben monchè fòk verite a etabli. Nou mechan anpil. Nou mechan anpil, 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 anpil. Ok? Nou mechan anpil. Mechan anpil kòm kriminèl, kòm vagabon. E sa yo, yo p ap ka kontinye konsa. E nou di, sou kèlkeswa fòm nan, n ap eradike gwoup moun sa yo nan peyi Dayiti. Paske yo mechan twòp. Yo pa aksepte viv ak moun tankou moun. Pandansetan nou menm nou konpòte nou tankou moun nou viv avèk nou nan pwòp peyi nou wi. Nou tolere yo. Nou panse kèlkepa, se t ap yon erè ke yo t ap fè. Men yo rantre, yo pouri tout kwen nan peyi a. Yo pouri tout sektè nan peyi a, epi tout moun still kanpe ap gade yo nan zye. Ebyen monchè se yon piyay. Li pa fasil non papa. Pran angajman nou kòm pèp. Mesye yo mechan anpil, yo kriminèl anpil, nou menm nou pa ka rete n ap gade yo nan zye. Pran responsablite nou kòm Ayisyen. Se yon ekip vagabon, se yon ekip kriminèl, se yon ekip asasen, nou pa ka rete pou n ap betize, pou n ap gade yo nan zye kòm moun. Ann avanse. Lè misye te di deklarasyon sa a, ou dwe tande l ankò, pou nou fè w tande dènye pati a pou n al ba w yon lòt, paske nou gen yon lòt pou ou. Adekwa pou nou anpeche pwojè sa a pase 27 jen. Paske fò pa bliye, prezidan Jovenel Moïse pa janm fè bak pase. Referandòm la p ap fèt, Reginald Boulos pa konn fè bak tou. Reginald Boulos poko janm fè bak. Malgre tout presyon yo ban mwen. Malgre ULCC nan dèyè m maten, midi, swa. La ankò yo relanse l ankò. La ankò yo relanse l ankò. Depi w wè m kòmanse pale yo voye ULCC. M pa pè. M p ap janm pè. Yon. Sa k fè w konnen? Se lajan l pran nan lona a wi. Li rantre nan lona li pran 1 milyon dola ameriken on pa. Li pran 2 milya 900 milyon de goud on lòt pa. Lè yo mande l pou ke l ta remèt lajan an, pou l peye lajan an, enben, li deside pou ke li finanse manifestasyon pou boule, pou kraze, pou rann peyi a envivab, engouvènab, pou rann prezidan Jovenel Moïse pa ka gouvène peyi a, epi pou kapab voye l ale. Lè l wè Jovenel Moïse p ap bay vag, li envesti yon lòt kòb nan de mèsenè pou vin asasine Jovenel Moïse. Nèg sa yo pa konn pèdi batay vre. E jodi a la wi. Se nou k nan medya k fè yo resi pèdi batay wi, paske yo pa ka fout zago yo nan peyi Dayiti. Yo gen anpil tan y ap batay pou entèvansyon militè, paske yo panse yo t ap vin alèz ansanm avè l. Nou di nèvè. Ann tande. Yon konba, ret yon konba. Yon konba, ret yon konba. Ebyen monchè dans tous les pays du monde, yon konba ap still ret yon konba. Ou te di ke w anvi goumen, ou te di yon konba ret yon konba, ebyen nou menm nou di, yon konba ap still ret yon konba. Ou asasine prezidan n, ou boule peyi n, ou boule peyi n, ou vòlò kòb peyi n. Moun ap mouri nan peyi n, pa ka gen lopital, ou vòlò tout kòb peyi a. Ou al pake w nan zòn Boca Raton selon enfòmasyon e nan peyi Etazini. Ou al rale may ou la. Lòt ti teworis lan li menm ki rele Dimitri Vorbe la, yo fè m konnen se nan Miami li rale may li. Teworis Martelly an tou, se Miami tou l ye. E n ap rive sou yo paske tren jistis la pa gen anyen ki ka anpeche l pou le moman. Ou wè tren jistis pou Jovenel Moïse la, pa gen anyen o mond ki ka fè l kanpe. Tren jistis la nou wè a. Pa gen anyen sou latè ki kapab anpeche l, paske nou mechan twòp, nou kriminèl a lekstrèm. Jovenel Moïse, kòm prezidan de la Repiblik, te goumen anpil, men li pa t janm te vle rantre nan lojik, kòm si m ta di w, pou ke li ta fè nou bagay. Kote prezidan an? Se swa yo touye w, nan touye a, tande, yo touye w plizyè jan wi. Yo ka fè lapide w, yo fiziye w, yo asasine w, yo egzile w, men se sò sa yo ki rezève ak prezidan ki vin pou chanje bagay. Batay. Èske nou konprann sa sa vle di? E se egzakteman wi, sa yo fè. Depi yon prezidan vin, depi ou pale de chanjman, yo boule peyi a sou ou. Di m, Ariel ki la pandan 27 mwa pral 28 mwa, di m kilè ou wè nèg isi mobilize. Sou Jovenel ou pa wè se chak jou? Chak jou mobilizasyon, yo rann peyi a envivab pou sou li. Yon prezidan eli pou 5 an, yo di Privè te gentan fè 1 an nan manda l la, se 4 an pou l fè. Fòk li ba yo tranzisyon. Lè l pa vle ba yo tranzisyon, yo met tèt yo ansanm, yo asasine l. Yo di a men eta Ayiti. Epi tout moun kapab gade, tout jounalis bèk fè k t ap fout. Mwen menm, ou kon se de jounalis ki t ap detwi Jovenel Moïse. Nèg sa gen kont a rann wi. Ann tande prezidan. Touye w, nan touye a, tande, yo touye w plizyè jan wi. Yo ka fè lapide w, yo fiziye w, yo asasine w, yo egzile w, men se sò sa yo ki rezève ak prezidan ki vin pou chanje bagay. Batay avèk sistèm peze souse sa a. Yo fè l konsa. Se yon batay. Se tankou se jan nan labib nou wè se David kap goumen ak Goliath. Si Bondye pa deyò ak sa w pa wè yo, se yon batay ke pèp la pèdi davans, m tou di nou sa. Li klè. E nou menm, si nou pa ouvè je nou, ouvè zòrèy nou pou nou konprann pafwa kantite mansonj, fo pwofèt ap bay nan radyo ak televizyon isit, pou nou wè nan ki twou ke yo pran y ap mennen nou. Kòman pou nou ta soti nou chwazi yon moun ki sot nan mitan nou, nou vote l, epi jodi a, nou gade nou wè moun sa se li ki yon dyab. Nou pa t janm poze tèt nou kesyon sou sa. Sistèm peze souse a dyabolize m. On grenn rezon, paske m vin di bagay yo pa ka kontinye fèt menm jan ankò. Se pou sèl sa. Paske m rive anndan Bank Nasyonal Kredi, m pran 3 milyon dola pou m prete nou. Èske nou te ka, moun tankou nou te ka prete 3 milyon dola nan BNC? Menm nan rèv. Yo t ap mande nou Batistè Desalin, Kristòf, Tousen, Kapwa, nou menm la. Kounye a, nou prete 3 milyon dola, n achte angrè nou, ak lajan nou, dayè m di sa yè. Angrè ke minis lan pral pale talè pou eksplike ke angrè ki sibvansyone sa se bagay leta. Men nou menm, e se sa m t ap preche a, nou menm koperativ yo, se biznis prive nou, koperativ la ye. N achte angrè nou, nou itilize angrè nou e nou pou n peye kòb la. Sa vle di, se sa yo ki mete m nan sitiyasyon kote prezidan si, prezidan sa. Tout kalite, depi yon bagay pa bon, se avè m li sanble. Bon m reziye m, ou wè do m li piti, bon l laj. Li laj. Tout sa k pa bon, afè kouran an menm bon. Nou tande m yè. Lè m pran desizyon pou met kouran nan peyi sa a, tout nèg yo konnen se pou tout bon nan wout m pwale a. Tout nèg yo. Tout nèg yo te wè klè kote m pwale. E poutan, Sa kè yo boule peyi a yo bare zye moun yo pou fè moun yo konnen prezidan an se manti l ap fè, pa gen okenn kouran l ka mete vre. E yo. Yo tout konnen, yo tout konnen, yo tout konnen m byen prezidan. E yo touye w pou sa gason m. L ap fèt wi. M ba w garanti l ap fèt kote w ye a ou gen pou w kontan. Kote madanm nan? Le 7 juillet 2021, le président Ann tande madanm nan kounya. Madanm Martine Moïse. Se wè yo wè yo, yo pa konnen yo. Se wè yo wè yo, yo pa konnen yo. Se wè yo wè yo, yo pa konnen yo. Se yo rele moun andeyò n pa konn bay vag. Se nou yo rele moun andeyò n pa konn bay vag. Se nou yo rele moun andeyò n pa konn bay vag. Se nou yo rele moun andeyò n pa konn bay vag. Martine Moïse fon ti deklarasyon pou nou. Pale avèk pèp la. Savez, le 7 juillet 2021, le président d'Haïti, constitutionnellement élu, a été assassiné en sa résidence, dans sa chambre. J'étais là, j'ai perdu une partie de mon bras parce que ce bras ne peut plus se plier. Donc, je suis en train de faire un plaidoyer pour que nous ayons un tribunal international. Je viens demander qu'on aide à monter un tribunal international, oui. Parce que les gens qui ont fait ça, ils doivent aller derrière les barreaux. Parce que moi, je ne veux pas vengeance. J'ai perdu mon mari. C'est pas nécessaire que les gens également soient tués. Mais il faut qu'ils soient punis pour que la justice soit faite. Parce que si le crime est resté impuni, donc ça va fragiliser tous les gouvernements. Il sera permis à tout le monde d'entrer dans la chambre de tous les présidents et de venir les tuer puisque c'était tellement facile. Avec de l'argent, maintenant, on peut tout avoir. Parce que maintenant, je pense que le monde est un village. Le problème qui traverse un pays peut ne pas traverser l'autre pays aujourd'hui, mais ça peut le faire à tout moment. Il y a de cela quelque temps, il n'y avait pas de guerre en Europe. Regardez ce que ça donne aujourd'hui, la guerre entre la Russie et l'Ukraine. Donc tout le monde est un petit peu frileux parce que certains ont besoin de gaz, d'autres ont besoin de pain. Et quelque part, ça devient un problème mondial, cette guerre. Donc si on pouvait déjà, avec ces forums diplomatiques, parler des problèmes que nous avons l'un l'autre, parlant de pays, donc on pourrait résoudre les problèmes sans même utiliser les armes, utiliser ce qu'on appelle le soft power. Très bien. Se te premyè dam nan, Madam Martine Moïse, toujou nan rankont ofisyèl li yo, li toujou pran lapawòl e di bagay la egzakteman jan ke li ye a. E se egzakteman sa, Madam Martine Moïse, alò m fè nou tande l aprè deklarasyon prezidan Jovenel Moïse, sa l di a tèlman bèl, tèlman byen pale, m santi m anvi tande l ankò. Èske w sou sa? Ou anvi tande l tou? Mwen anvi pran ti bagay ankò wi. E se yon minit 40 segond li ye, li pa anpil. An nou tande yon ti bagay ankò non. Tande l non madanm. Le 7 juillet 2021, le président d'Haïti, constitutionnellement élu, a été assassiné en sa résidence dans sa chambre. J'étais là, j'ai perdu une partie de mon bras parce que ce bras ne peut plus se plier. Donc, je suis en train de faire un plaidoyer pour que nous ayons un tribunal international. Je viens demander qu'on aide à monter un tribunal international, oui. Parce que les gens qui ont fait ça, ils doivent aller derrière les barreaux. Parce que moi, je ne veux pas vengeance. J'ai perdu mon mari. C'est pas nécessaire que les gens également soient tués. Mais il faut qu'ils soient punis pour que la justice soit faite. Parce que si le crime est resté impuni, donc ça va fragiliser tous les gouvernements. Il sera permis à tout le monde d'entrer dans la chambre de tous les présidents et de venir les tuer puisque c'était tellement facile. Avec de l'argent, maintenant, on peut tout avoir. Parce que maintenant, je pense que le monde est un village. Le problème qui traverse un pays peut ne pas traverser l'autre pays aujourd'hui, mais ça peut le faire à tout moment. Il y a de cela quelque temps, il n'y avait pas de guerre en Europe. Regardez ce que ça donne aujourd'hui, la guerre entre la Russie et l'Ukraine. Donc tout le monde est un petit peu frileux parce que certains ont besoin de gaz, d'autres ont besoin de pain. Et quelque part, ça devient un problème mondial, cette guerre. Donc si on pouvait déjà, avec ces forums diplomatiques, parler des problèmes que nous avons l'un l'autre, parlant de pays, donc on pourrait résoudre les problèmes sans même utiliser les armes, utiliser ce qu'on appelle le soft power. Trè byen, se te ansyèn premyè dam nan, Madam Martine Moïse, efektivman, ki t ap pale la. E se trè enpòtan, lè nou fin tande mari an ki asasine, enben fò n tande madanm nan ki manke mouri tou, men ki vivan gras a Dye. Bravo, e nou salye w premyè dam kote w ye an, e n ap mande w kontinye batay, sa w ap priye a, kontinye priye l, paske m santi gon wout, gon sant ke m pran, gon lòsyè k ap vini la, premyè dam m p ap ba w manti, gen kichòy wi. Yo te di m ou pa, yo te di m ou pa ti fanm piti, e m wè w pa ti fanm piti non madanm. M wè w pa moun piti non. M wè sa, m wè sa ou pa moun piti, e gen koze wi, gen koze. E pèp ayisyen, e se trè enpòtan pou ke, efektivman, lè yon gwoup nèg te rantre nan asasine Jovenel Moïse, pou ke lòt sa ki dèyè, e pou yo tèlman ap reflechi, pou yo pa janm gen ide rantre nan lojik sa ankò. Paske fòk gon egzanp konkrètman ki trase. E mwen menm, kèlke pa, m konn menm mande de repons pwopòsyonèl pa rapò avèk kalite zak la. Mesye yo mechan anpil, yo kriminèl alekstrèm, nou menm kòm pèp souvren, fòk nou pran angajman n pou ke nou trase egzanp pou ke jan de deblozay sa pa janm pase nan peyi ankò, pou yon gwoup nèg pa konnen, pou nèg pa konnen l fasil pou rantre nan lojik pou asasine prezidan, men. Se derespektan wi, franchman. Se grav wi. Li fè mal wi, men, franchman. Fasil konsa kòmsi nèg la deside y ap touye prezidan kòmsi, franchman, men. Peyi sa. Ou wè peyi sa? Ou wè peyi sa? Sa papa. E nou sot tande gwo kidnapè a, youn nan teworis ki pi danje andedan peyi a, e ki kouri pou asasina Jovenel Moïse. Pa bliye non, jodi a fè Boulos 28 mwa, 28 mwa deyò. Pa bliye, pa janm bliye sa. 28 mwa deyò papa. Jodi a fè Boulos 28 mwa deyò. Li pa ka fout zago l nan peyi a. Ok? 28 mwa deyò. 28 mwa deyò. Fòk chak Ayisyen sonje sa. Al pete kouri 2 jou avan ke y al touye prezidan peyi a. Jodi a fè l 28 mwa deyò. M vle tout Ayisyen konnen sa. Tout Ayisyen pran sa. Toujou make dat Boulos e kantite tan l gen deyò. Nou toujou ap make l pou li. N ap raple l li tou. 28 mwa deyò. E pou rantre nan peyi a, ti vòlè, bann teworis kote nou ye. Nou tiye moun, nou tiye moun, nou tiye moun san kanpe nan peyi. Ann gade vòlò a ankò. L ap di w, o wi prezidan te menasan. Wanament. Depi lè m te lage kò m nan batay la pou ke sa m te fè nan vi prive m. Talè, talè vòlè, ou prese twòp. Ti visye kriminèl, teworis kote w ye. Tande vòlò a. Wanament. Depi lè m te lage kò m nan batay la pou ke sa m te fè nan vi prive m, lè m te konstwi lopital Site Solèy, lopital Wanament, lopital Fò Libète, sant de sante Lafosèt nan Site Lesko, sant de sante Ka Solèy, sant de sante Raboto. Depi lè m te deside kounye an m ap sakrifye rès vi m pou m chanje sa k pou chanje nan peyi a, pou nou fè Ayiti pa gen anyen pou l anvye a la Repiblik Dominikèn ki vo 10 fwa nou, nou menm an ekonomi. Depi lè m te deside sa, m te konnen mete risk sou tèt mwen, mete risk sou vi m,